Staff la la. Ou konprann? Donk, m panse ke Majistra Donald, si l santi l pa kapab, li ka fè yon lage pye l, paske yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou n di moun, popilasyon an, e m gade Pastè Job pa rapò avèk sa l ap pwodui nan vil Gonayiv, san Leta, san patisipasyon Leta. Gade yon ak de triyonf li fè nan bèl antre li fè Mòn Blan. Gade kòman l repare mi prizon Gonayiv ke Leta te avèg, Leta pa t wè. E gade kòman l jere prizonye yo, kòman jeneratris achte pou prizonye yo benyen tanzantan. Yo di, ikonpri menm polisye tou. Wi, ikonpri li ede polisye tou. Li ede polisye tou. E gade kòman l fè ti wout. Ok, li fè dòtwa pou polisye yo, tankou lè yo fatige, pou yo dòmi. Donk, m panse ke li te di yon bagay ki atire atansyon m, malgre se pa yon nèg ki twò politik. Misye te di ke pou nenpòt majistra ki la, ba l vil la pandan 1 an. Donald ou pa kapab, se yon sitwayen ameriken w ye, al fè wout ou nan peyi etranje. Majistra di l pa bezwen touche, ou ka vin touche kòb ou. Chak yo peye, vin touche kòb la. Oh! Paske m konnen w te, wi. Pastè Job Fenelo, hein? Wi, pastè Job Fenelo. Li se natif moun Gonayiv? Wi, bon, pastè a, li citizen. Paske nou menm nou rezide l Gonayiv, men se moun zòn Jan Rabèl yo. Nòdwès. Oh! Nòdwès yo, wi. Ki fè tout aktivite sa yo pou vil la. Ah! Ta dwe gen yon egzanp ki pran nou menm nan vil Gonayiv ki se moun Gonayiv pou n kite salòp. Alòske nou konnen nèg la soti jous kote l soti a. Gad kòman l vin mete pwòpte nan vizaj nou. Nou menm nou salòp. Nou salòp. Otorite Gonayiv yo salòp. Nou toleran oubyen nou salòp? Nou salòp tou. Alafwa toleran. Nou salòp alafwa toleran. Kòman w ta pral vle pou pa salòp epi pou pa tolere Pastè Jòb? Si w salòp, ou pap tolere l. Tout sa l pral fè kòm an tèm de bote, l ap fè w mal. Donk, men ou konnen, majorite otorite salòp ki pwodui gang yo tou nan Latibonit, nou konnen se Gwo Mòn yo, estati yo la. Nan Gwo Mòn yo ye. Depi vil la cho pou yo la, Gwo Mòn yo ale, yo konn sa. Wi, anpil moun di sa. Non, non, majorite nèg ki kreye gang nan vil Gonayiv, gang kokorat san ras menm. Depi vil la cho, Gwo Mòn y ale. Ou konn se pa pou san rezon yo mete reprezantan yo nan Gwo Mòn? Le vice délégué arrondissement de Gros Morne, Claver Marado. Yeah. Se pou yo kapab jwenn espas kote pou yo kapab refijye yo, kote pou yo kapab ale lè vil la cho pou yo, a chak fwa vil la cho pou yo. Clavanin Marado, le représentant du groupe gang Kokorat San Ras, ke meyè te denonse, m gen voice yo, konprann? Donk, ki te konn ba yo mwayen, konprann? Donk, nou konnen ke se li ki vice délégué arrondissement de Gros Morne kounye a, konprann? Donk, chèf la, konprann, nèg ki kreye gang yo, yo mete misye la kòm antèn yo, kòm gid yo, kòm demachè yo. Donk, e jodi a, e pa pou san rezon ke yo bezwen mete l o pli wo nivo, sètadi delege depatmantal. Ou pa wè l se inisyatè bagay lanmò Ti Wil, alòske jous Ti Wil mouri, misye sa pa zanmi Ti Wil, nèg yo fè gwo echanj, gwo zen. Konprann? Donk, ni chèf li tou. Men, kanmenm, Clavanin Marado, donk nou di se reprezantan gang nan, reprezantan kreyatè gang nan, nan Latibonit. Donk, se pa pou san rezon yo mete l Gwo Mòn, ou wè li atake dirèkteman delege depatmantal la nan kesyon, bon, delege depatmantal la pa zanmi m, m pa fè politik avè l, men mwen m la pou m di verite. Ki delege? Ou di depatmantal, gen plizyè delege depatmantal ki pase, oubyen? Non, delege depatmantal aktyèl la, Yvens, m pa sonje siyati a. Donk, sa vle di ke li atake l nan yon dosye kazèk, nou tande, m kwè nou tande dosye sa a. Men lè m al verifye sa bagay la ye pou m te tape Yvens, m pa jwenn kote, sa k pase? Marado gen yon gwoup azèk ak kazèk ki, non sèlman lè yo peye, se nan delegasyon yo al touche, men kazèk touche pou kazèk, azèk touche pou azèk. Men ilèvre ke delege depatmantal la okouran, gen nan kazèk, gen nan azèk yo k mouri. Li di ke se madanm yo k ta dwe, oubyen pitit yo k ta dwe vin a pyès kazèk sa yo pou ta vin chèche lajan kazèk sa k mouri oubyen azèk sa k mouri an. Marado tire pye paske nèg li genyen yo ki vin touche kòb pou nèg ki mouri yo. Lè kòb sa rive, kòb sa separe avè vis delege awondisman Gwo Mòn nan. Konprann li nan yon pwogram gaz tou wi. Donk m pandan lè jou sa vini, m pral met anpil kaka chat mawon deyò. Èske ou pa panse ke se yon pwoblèm pèsonèl ou gen avèk Marado oubyen? Non, Marado konn li, m konn li. M leve m jwenn papa m ap vann tè. Marado kite Ansouj, paske papa l te gen yon lekòl, fanmi an soti pou yo tiye l, li kite Ansouj li vin Gonayiv. E m pa wè ki pwoblèm. Pwoblèm fanm pou m ta gen avè l, nou pa pran menm fanm. Paske m pa pran fanm Gonayiv. Pou nèg pa chaje fanm ban mwen. W ap sot yon lòt kote, w ap vin ret Gonayiv. Men m pa wè ki pwoblèm. Pou yon rezon mistik, ou pa pran fanm Gonayiv. Wi, politik. Politik. Politik, paske se de fason nèg ka tchwe misye. Nan fanm, nan manje. Apre sa, w mèt al vann Bondye jounen w pou rès yo.